Nan nimewoloji avèk kèk kwayans espirityèl, chif 7 la li souvan asosye ak espirityalite, leson lavi, entwisyon fò, rechèch ekilibre pou nou site sa yo sèlman. Lè chif sa reprezante oubyen repete anpil nan lavi yon moun, li kapab reprezante yon mesaj oswa yon peryòd kote lavi vle aprann ou yon bagay. Pou Belye, yo konn dekri enèji sa a tankou rapid, enpilsif, pran risk vit, renmen avanse san pè. Se poutèt sa, nan entèpretasyon espirityèl avèk nimewoloji, kèk moun ta di 7 se youn nan siy ki di pou ralanti, reflechi avan w aji, plis kontwole prese ak emosyon, e aprann de eksperyans yo. Men, li enpòtan pou fè diferans ant kwayans espirityèl avèk verite fyab. Pa gen yon done syantifik ki montre ke chif 7 ka lakoz aksidan. De aksidan, plizyè aksidan ki repete pandan chif 7 la kapab yon koensidans. Nan faktè reyèl oubyen fyab, ou ka gade tou èske ou pa t fatige, èske w pa t estrese, èske ou pa t gen dòmi, oubyen move kondisyon wout yo kapab eksplike koze aksidan an tou. Mwen gen yon ti konsèy pou ou, Pa gade chif 7 tankou yon ènmi, gade l tankou yon limyè wouj ki nan yon kafou, lè w wè l pa kouri. Kanpe, obsève anviwònman w. Konsa, nenpòt lè chif 7 oubyen dat 7 ap rive nan yon mwa, l ap rive menm jan avèk tout lòt jou yo. E chif 7 va reprezante pou ou nenpòt dat, nenpòt lè oubyen yon nimewo kay paske w te di tèt ou ban m kanpe, m ralanti pou mwen obsève. Sonje byen, ou se belye, ou gen fòs pou konbat avèk tout enèji k ap vini. Wi, belye gen fòs pou yo jere nenpòt enèji k ap vini. Konsidere chif 7 la tankou yon senbòl de refleksyon, de avètisman. Paske nan nimewoloji, chif 7 la pa reprezante yon chif malè, yon chif aksidan. Okontrè, se yon chif refleksyon, pwoteksyon, sajès avèk mistè. M espere videyo sa te itil ou. Wa ekri nan espas kòmantè a pou di nou si videyo sa te itil ou. E ou menm, ou ka poze nou kesyon ou vle, mande nou videyo pa w la, n ap asire ke nou pote l pou ou. Men, ak yon kondisyon, fòk ou abòne avèk paj la. Paske, gen twòp kesyon, gen twòp videyo pou m fè. Kondisyon an, se abòne avèk paj la. Paske fòk moun kay jwenn dabò pou moun deyò ka jwenn. Se toujou frè w, Didi le Sage. Ou konnen l deja, randevou m avè w, se ap nan lòt videyo.